Bon, ti mesye, nou date ke zache, mesye, men sa n ap fè la, mesye? E ou sa w ap fè la tou? E nou tout ki la, nou menm m ap swiv, wi. Ou menm w ap swiv, oh! Mwen m bagay, mwen m la pou midi, yes! M ap fè fresh la la! Ki midi? Bon fwa, mesye. Yè Claude ap ede m pote. Kounya la, li di li pa ka aprann metye sa, tèt li fè l mal. Ah, ou konnen. E pa yon metye li ye, pa e pa yon metye li ye. Ah, wi. Bon. Ou santi w grandè? Oh. Nou menm nou pa gen kay, legliz relasyon an. Ah bon, gen kay, wi. Men nan reyinyon m te rete, se sa k fè m la toujou. Nan reyinyon? Byen veste, byen veste. Ok. Ou konnen m ti vès sa? Eh, pou ti pwolay. M pa vin la pou n te trip sou mwen non, mesye. Oh, oh, oh. Ah, mwen, ah, wi, tout plim mwen deyò. Oh, sèvitè. Ah, men kè se legliz la nan men misye li ye, e pa iPhone ki nan men misye la. Li telefòn, mesye, w ap la di. Oh! Sa sa ye la, wi?